Byenvini ankò sou Ti Zibo Podcast, non m se Steve Isidore. And avan nou koumanse, m vle kite nou konnen gon gran piyay semèn sa a. Yo p ap chaje pou bouton like lan, so nou mèt peye l. Semèn sa a m vle pale de yon bagay ki vrèman enpòtan, se pou aprann kijan pou mezire pwogrè w avèk siksè. So pou m ka ba w yon ti egzanp, si m te mande w ki kantite dlo ki nan vè dlo sa a, èske w t ap ka itilize règ sa a pou mezire l? Se yon bagay ki enposib. Men sa m wè anpil moun fè, se ke yo pa itilize yon bon zouti pou yo mezire pwogrè yo avèk siksè yo. So jodi a m ap ba w yon zouti ki vrèman fasil ke nenpòt moun ka itilize pou w wè si w ap fè pwogrè nan lavi an. Plis ke sa, l ap moutre w ke anpil fwa moun w ap gade ou panse ki gen siksè a, pa vrèman gen siksè. Pou w mezire siksè, li trè fasil. Sa pou w pran, se sa k rele assets ou. Sa vle di, si w gen cash, si w gen stocks, si w gen 401k, si w gen IRA, si w gen yon kay ke ou dwe mwens ke l vo w, kounye a pou w pran balans tout sa yo, kounye a ou mwens tout dèt avèk tout bill ou genyen, si nimewo sa pozitif, sa vle di ou nan path siksè a. Si nimewo sa negatif, sa vle di ou pa vrèman gen siksè, ou jis yon moun k ap jere yon bann bill. So lè ou se yon moun ki gen yon negative net worth, paske sa sa vle di se net worth lan, si ou gen negative net worth, menm si w ap sere, w ap envesti, li vrèman difisil pou envesti pou w jwenn yon rezilta k ap pi gran ke enterè sou kòb ou dwe a. So li vrèman enpòtan pou asire oubyen pou eseye retire tèt ou nan dèt, pou si ou blije itilize dèt, se pou bagay ki fè sans tankou yon kay oubyen yon machin. So m ta swete w renmen ti emisyon sa, m ap mande w peze ti bouton like lan. And sa m ta renmen pou w kenbe nan tèt ou, se ke lè w wè yon moun nan yon bèl machin, li gen yon sentiwon Louis Vuitton sou li, oubyen yon sentiwon Gucci, ou ka wè moun sa, kalson k anba pantalon l lan, detèn gen tou. So pa bliye sa, pa mezire tèt ou avèk bèl ou wè sa lòt moun ap pote, paske se moun ki gen positive net worth lan ki vrèman ap genyen. Mèsi, pase yon bòn semèn.